Zanmi oditè, oditris, an Repiblik Dominikèn, medam e mesye, espesyalman nan Las Americas, ebyen lapolis dominiken mete plizyè manm nan baz 400 Mawozo anba kòd, medam e mesye, ebyen k ap kreye mwayen pou y al kache an Repiblik Dominikèn. Zanmi oditè, oditris, plis detay ap vini nan videyo sa. Bonjou, bonswa zanmi oditè, oditris, kòman nou ye? Avèk yon gran plezi, mwen rantre lakay ou avèk yon nouvèl emisyon. Mèsi avèk tout moun ki abòne avèk chanèl sa. Si ke ou potko abòne, pa bliye abòne kounya lè ke ou fin abòne, aktive klòch notifikasyon an, konsa lè nou lage yon videyo wap toujou jwenn notifikasyon an rantre lakay ou san difikilte. Yon gwo salitasyon avèk tout zanmi ki branche nou an Repiblik Dominikèn, Brezil, Chili, Etazini, Lafrans, Kanada san soubliye Ayiti cheri. Zanmi m ou menm ki branche nou ki nenpòt kote ou ye nan mond lan, yon gwo salitasyon avèw. Medam e mesye nap antre dirèkteman nan enfòmasyon nou pote pou ou jodi a zanmi oditè oditris. An Repiblik Dominikèn medam e mesye espesyalman nan Las Americas medam e mesye ebyen se konsa lapolis dominiken zanmi oditè ebyen mete plizyè gang ki soti nan baz 400 Mawozo ebyen ki deja etabli yo an Repiblik Dominikèn medam e mesye ebyen mesye yo ap kreye mwayen pou yo kouri pou bwa kale a ebyen yo kitan rann yo an Repiblik Dominikèn ebyen se konsa lapolis dominiken ebyen kitan mete nèg sa yo anba kòd medam e mesye nan Las Americas. Zanmi oditè oditris sitou tout moun kap gade nou ki ap viv an Repiblik Dominikèn nap voye mesaj sa avèk tout ayisyen si ke ou genyen yon fanmi w ou di mwens ke yon zanmi w ki nan mouvman malfektè sa nan peyi Dayiti, ki nan dosye gang nan peyi Dayiti, yo jwenn mwayen, yo kite Ayiti, yo antre an Repiblik Dominikèn. Zanmi m, pa tolere moun sa yo bò kote w, pa tolere moun sa yo lakay ou. Tout zanmi, tout fanmi ki jwenn chans klike sou video sa, depi nou yon nèg soti an Ayiti, se nan gang ou te ye, imediateman ou rive, rele lapolis bay li. Imediateman nou wè moun sa antre lakay nou paske li deja li deja vin yon obstak pou nou. Li deja reprezante yon menas pou nou. Paske si ou tolere gang lan anndan lakay ou, ebyen zanmi m se kòmsi se gang ou ye tou. M pa konn si w konprann mwen. Se kòmsi se gang ou ye tou. Paske si w ap soutirè vòlè a, ebyen ou pral vin peye menm pèn ke li menm l ap peye a. Sa vle di ke moun sa yo lapolis dominiken deja mete anba kòd la madam e mesye, ebyen gen nan yo, ebyen se fanmi yo ki asèpte bay lapolis yo, paske yo pa asèpte pou gang sa yo vin fè ladesant lakay yo. Lòtrejou, nan Puerto Plata, se konsa lapolis te mete yon bandi anba kòd ki sòti nan baz 5 segond ki te kitan rive nan Puerto Plata. Ebyen, fanmi l di yo p ap asèpte misye rete bò lakay yo. Ebyen, se konsa yo rele polis dominiken yo bay li. Kounye a la, Nou menm pèp ayisyen an lè lapolis dominiken pran nèg yo èske yo pa pral remèt li avèk leta ayisyen sa se kesyon pou ke pou nou poze tèt nou wi m panse ke yo ka yo ka remèt yo avèk leta ayisyen men leta ayisyen èske ki swivi nap fè nou menm kisa nap fè mwen map di nou sa si ke nou menm nou paka fè anyen avèk gang yo sitou sa dominiken ki ta pran pou nou yo remèt yo avèk popilasyon an. Paske se pou sa y ap kouri. Tout gang yo, sèl kote yo gen refij yo se la Repiblik Dominikèn. Tout Ayisyen ki ap viv an Repiblik Dominikèn fè anpil pridan. Pa panse dèske se pa Ayiti ou ye pou mache lè ou vle, pou antre lè ou vle. Pa panse sa konsa zanmi m. Paske daprè enfòmasyon nou genyen, moun k ap fè plis mal yo, se Ayisyen menm yo ye k ap fè Ayisyen parèy yo mal. M pa konn si w konprann, sa ka rive ou ka pa dakò avè m, men se sa l ye. Se sa l ye, madanm e mesye. Se Ayisyen, menm jan avèk ou, lè yo kenbe w, yo pran tout sa ou genyen nan men w. Se Ayisyen menm li ye. Wi m ka konprann Dominiken an li menm, li gen bò pa l pou ke pou l fè yo abi tou. Men ann serye, dèske se Ayisyen pou Ayisyen, m panse ke pa ta gen abi antre nou menm. Si dèske se Ayisyen pou Ayisyen, m panse ke te ka gen yon inyon. Si yonn wè lòt, li pa ta oblije ap kouri pa rapò ke mwen wè yon Ayisyen, m ap kouri. Si m wè yon Ayisyen nan lari, m pa bezwen ap leve kouri pa rapò ke mwen wè yon Ayisyen, mwen ta sipoze al salye frè m nan. Mwen ta sipoze bay frè m nan yon lamen pa rapò ke nou sòti menm kote, nou sòti anba menm drapo. Se sa ki enpòtan. Men la an Repiblik Dominikèn, medam e mesye, Ayisyen yo fè tout sans de bagay. Yo fè tout sans de bagay yon fason ke menm frè avèk sè nou yo menm, se nou menm menm pou ke yon fason ke pou nou ka rann vi yo envivab kote ke yo pase. Menm imigrasyon la, medam e mesye, a, moun ki plis move a, nèg ki plis kriyèl nan imigrasyon, se Ayisyen li ye wi. Moun ki plis ap fè Ayisyen yo pase mizè a, se Ayisyen li ye wi. M pa konn si w konprann sa. La Babalo Punta Cana gen yon Ayisyen la madam e mesye, depi l pran Ayisyen parèy li, se gwo kout bòt wi. Se pwòp Ayisyen, se pwòp san w lan menm wi k ap fè w sa. Se pa Dominiken an non ki fè l. Sa vle di ke yo konnen nou menm nou pa ini nou. Yo konnen nou menm se chen manje chen n ap viv. Sa vle di ke tout tan yo ka wè yo mete nou nan sitiyasyon pou nou toujou ap viv chen manje chen, se sa k ap fè yo plis plezi. Se sa k ap fè yo plis plezi. Nou menm, nou pa vin batay nan medya. Ok, nou pa vin voye moute nan medya. N ap fè yon travay ki pwòp avèk nou menm. N ap fè yon bagay ki pwòp avèk nou menm zanmi m. Nou pa vin batay, nou pa vin voye moute sou lòt. Dayè peyi Dayiti pa bezwen sa yo ankò. Peyi Dayiti pa bezwen sa yo ankò. Ayisyen pa bezwen sa yo ankò. Pou medya ap batay, pou ap voye moute, nou pa bezwen sa yo ankò. Jodi a la, madam e mesye, nou bezwen yon priz de konsyans ayisyen. Tout Ayisyen ki ap viv an Repiblik Dominikèn, si ke ou jwenn chans klike sou videyo sa zanmi m, fè anpil pridan pa rapò ke gang anvayi Sendomeng. Gang anvayi Sendomeng. Ou menm ki gen pitit ou ki an Repiblik Dominikèn, pa kite l sòti kenenpòt fason. Ou menm zanmi m k ap gade m, ou al travay, si ke ou wè ou antre, ou wè ou pa bezwen deyò a, pa sòti, rete lakay ou. Paske gang yo kòmanse ap anvayi Sendomeng, paske yo pè Bwa Kale a, ebyen nèg yo ap kreye mwayen pou yo antre an Repiblik Dominikèn, ebyen se konsa tou, pa teni kont yo ka fòme ti gwoup gang yo pou yo kidnape moun la Sendomeng. Fè anpil pridans zanmi m. Se te yon plezi, mèsi avèk ou menm ki t ap gade m, ki t ap tande m. N ap rankontre nan lòt kad emisyon. A la pwochèn.